voye yon mesaj pou Fednaelle avèk Lion. M ap mande yo, kèlkeswa pwoblèm ke yo ta genyen antre yo menm nan, m panse si yo te ka aranje pwoblèm sa, li t ap mye, ni pou fanmi pa yo, ni pou fanatik yo. Paske mwen menm, depi dimanch, mwen pa viv ditou. Mwen pa viv, dlo pa ka sispann koule nan zye m. Yo te kòmsi yon fanmi pou mwen. E koup sa se te yon modèl. Yon modèl pou tout anpil jèn ki ap swiv yo. M gen plizyè moun nan travay mwen ke m te fè konesans avèk yo, fè yo aprann gade pwojè yo. Tout moun sa yo nèt, tout moun ap soufri de sa k ap rive antre yo menm nan. M ap mande w. Mwen santi se kòmsi m te pèdi manman m avèk papa m, franchman m pa t janm santi m nan eta m santi m jodi an. Nan eta m santi mwen ye, m pa bon ditou, mwen pa byen, mwen pè ale sou YouTube, mwen pè ale sou Instagram, mwen pè ale sou Facebook, m pa vle al pyès kote pou m pa wè bagay ke m p ap renmen. M pa vle ale pyès kote m abandone. M ta swete si se yon pwoblèm yo genyen antre yo menm pou yo aranje l. Paske yo brize kè anpil fanatik. Anpil moun ap soufri de prezans yo sou nèt lan. Menm lè nou wè prezans yo, men se pa sa nou ta swete, se pa sa nou vle, se pa sa nou renmen, sa nou wè an. M ap mande pou yo aranje yo. Pou yo aranje yo, kèlkeswa sa yo genyen an, sa yo ta genyen. M tèlman renmen timoun sa yo franchman, m pa konn kisa m te ka bay pou yo. M pa renmen moun pale mal de yo, m pa renmen moun di anyen mal de yo menm. Mwen renmen yo, mwen renmen wè yo, mwen renmen koup lan. E m pa pral di se fake yo te ye non, paske lè w konn ap gade yo, ou wè lanmou. Ou te wè lanmou nan mitan yo. M pa panse si moun ta renmen yon moun pou tout tan sa, èske yon sèl grenn jou te ka koz ou rayi l, yon sèl grenn jou te ka koz yon divizyon konsa, yon divizyon parèy. Li vrèman lèd pou fanatik yo. Mwen menm m pap janm chanje, m ap toujou rete yon Fedlion. Paske m toujou renmen tou lè 2. Mwen renmen tou lè 2, mwen renmen travay y ap fè an, yo rive sou mwen, mwen renmen yo, mwen renmen Fedna pou moun li ye an. E mwen menm m pap di se yon bòz. Paske enstink mwen di m li pa yon bòz. E si l te yon bòz, se pa konsa l ta sipoze ye. Pou jan mwen ap lapide Fedna sou Facebook. Pou betiz. Ap di Fedna sou Facebook. Li pa yon bòz. M ap mande Lion pou l resezi l. Pou l resezi l si se yon bagay ki ta koz li fè, ki fè l ap act konsa pou li resezi l. Paske bagay la kòmanse dejenere, li kòmanse rive nan yon pwen ke l pa ka fikse. M ap mande pou l resezi l. Paske m toujou renmen l. M p ap janm sispann renmen l. Mwen toujou renmen l. M ap toujou renmen tou lè 2. Yo se modèl mwen. M ap toujou renmen tou lè 2. M di yo nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Menm travay m al travay m pa ka travay. M ap di èske se reyalite? Èske se vrè? Èske se vrè? Di Fedlion ke mwen renmen yo anpil. M ta renmen pou yo konnen kijan nou renmen yo. Di nou di yo nou soufri twòp. Ke l te bòz, ke l pa t bòz, li lè pou l stop. Si yo pa ka viv ansanm, ke yo chak fè chemen yo, epi chak moun rete nan silans yo, epi lavi kontinye. Nou menm n a vin abitye, n a vin abitye avè l. Peu à peu, n ap vin abitye avè l. Li kòmanse twòp pou fanatik yo, twòp moun ap soufri. Espesyalman mwen menm. Silteplè, frè mwen, fè mesaj la pase pou yo ka konnen kijan n ap soufri, pou yo ka konnen soufrans nou, soufrans ke n ap andire. Depi dimanch la, m ap wè jan de bagay sa yo sou nèt lan fè m pa viv ditou. Yo fè m pa viv. Nan travay mwen ye la, mwen vin kache yon kote, paske m kanpe, m ap panse. M ap panse avèk sa k ap pase a, m ap mande èske se reyèl, èske se yon reyalite? M santi bagay sa pa senp. Franchman, paske m pa wè kòman, m pa wè kòman m te ka eksplike sa k ap pase a la. M pa konprann li, m genlè p ap janm konprann li. Li vrèman difisil pou kèlkeswa moun nan konprann. Sa vrèman di. Se pa mwen menm. Mwen menm mwen, m ap viv Etazini, mwen abite Boston. Mwen toujou ap swiv mesye dam sa yo, sa fè lontan. M konn ap swiv Lion depi nan Smart. Se pa Lion ki fè m, se pa Fednaelle ki fè m apresye Lion. M te gentan renmen Lion deja pou jan l te konn ap jwe. Epi lè m vin rankontre avèk Fednaelle, so m vin apresye l plis toujou. Men se de moun ke mwen renmen anpil, yo rive sou mwen. Yo rive sou mwen. Yo brize kè fanatik yo, yo pa konnen, yo pa konn kisa y ap fè an. Si yo te konnen omwen yo te ka repanse bagay yo di pou yo repanse bagay sa. It's too much. It is too much already. They need to stop. Mèsi davans, mèsi. Se sou vant, lè m rive lakay mwen, se sou vant mwen kouche. M pa ka abitid, se ti YouTube mwen pou m al tande, pou m al gade ti, menm lè m konn gade, gen feyton m konn gade, m konn regade yo ankò pou m jis fè pastan mwen. Kounye a menm sa yo m pa ka fè, paske mwen pè. Mwen pè. Mwen pè. Fè yo konnen ke fanatik yo renmen yo anpil e lè nou di nou renmen yo an nou renmen yo avèk tout kè nou. Nou pa sou blòf, nou renmen yo e nou te renmen koup lan, nou te renmen fanmi sa. Gad yon bèl mizik Lion sot fè epi pou Lion pa pratike mizik sa, li pa pou ou ankò. Kounye a m ap panse avèk mizik sa, li pa pou ou ankò, yon bèl mizik konsa. Kounye a k ap gaspiye. Kounye a se pou Lion pou l pare. Se kè nou ki brize. Se kè nou ki brize. Li pa pou ou ankò. Li pa pou ou ankò. Mizik sa, kiyès k ap chante l pou Fed? Kiyès?